Bonswa! Lè m te rete an Florid, boulanjri m te pi renmen te rele Lanmou. Lè lòt moun vizite Florid, yo vle vizite plaj la oubyen yo vle vizite pak yo. Men mwen menm, lè mwen vizite Florid, mwen vle ale Lanmou. Men sa fè plis ke 2 an mwen pa rete an Florid. Èske m ap renmen pen an toujou? E èske y ap pale kreyòl avèk mwen? Paske ou konnen m te ale nan yon resto an Fort Lauderdale e yo pa pale avè m. Ebyen, lè m te vle ale, mwen konnen mwen nan zòn nan, men m pa konn adrès la. Lè m tcheke Google Maps, m pa ka jwenn ni. Si ou mete Lanmou, w ap jwenn resto, men ou pa ka jwenn boulanjri. Men m te panse m konnen kote li ye, ebyen mwen te chèche nan Google Maps, men lè m ale, li parèt ke yo te detwi l. Nou te ale nan zòn nan kanmenm, e lè nou te rive, nou te jwenn ke yo pa t detwi l, li te jis devan destriksyon. Men se te dimanch, e m pa t reyalize ke yo pa ouvri le dimanch. Sa te fè m tris paske m pa t konnen si m t ap pase nan zòn sa ankò. Pwochen jou a, mwen te mennen pitit fi mwen nan pak yo. Pak yo te tou pre Lanmou. E byenke nou te gen yon jou chaje avèk pak la, mwen te deside pou m pase Lanmou yon lòt fwa. E mwen konnen ke lè m rive, m vle pale kreyòl. Men èske y ap pale avè m? Bonswa! Kòman nou ye? N ap kenbe, wi. Zanmi m yo, m pa konnen poukisa m te doute. Yo te vrèman janti. Se te yon bèl ti eksperyans pale avèk yo e aprann konsènan fanmi yo. Men, èske pen an bon? Men. Bon. Pen an tèlman bon, mwen manje l poukont li. Ou pa bezwen manje l poukont li, ou ka manje l avèk zavoka, nou pa t gen zavoka, men ou ka manje l avèk bè, oubyen ou kapab manje l avèk manba. Kote pèp manba? Gade pate sa, mwen gen, sa se yon pate poul, li bon. Li bon! Ebyen, depi ou nan Orlando, fòk ou ale nan Lanmou Boulangerie.